televizyon an menn. Se m pap ka fè vi m konsa non, fòk m gon moun met nan kay la ansanm avè m, pase mwen menm sèl pap ka fè bagay sa yo menn. Yo tèlman sal menn, televizyon an tèlman gen pousyè. Ki sa? Marijo. Oh, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Trè byen. Ou ap rantre? Se sa m fè rèv genlè rèv la yon reyalite wi. Sa ye. Apre sa kòman w ye menm? Trè byen wi. Ti travay m t ap fè la. M bay moun nan kay la ansanm avè m. Ou mèt chita. Apre sa, di m kòman w ye non. M la. M wè w te konn vin la a frè Sawoul ke m pa wè l avè w jodi a. Sa k pase menm? Sawoul ap fè jalou si l pa mache ansanm avè m. Oh, frè Sawoul ap fè jalou? Wi. Poukisa l ap fè jalou sa la? L ap fè jalou pou se paske m pa renmen fè manje. Ou pa renmen fè manje? Ah cheri, fò w fè manje ba li. Nou pa ansanm avè w si se sa w di non, fò w fè manje ba l pou l manje. Non, m pa fè manje pou l, lè m fin benyen mete rad epi se lè sa Sawoul la pral vin di m fè manje. M gentan mete rad soti m ap soti. Bon, chaje men. Fò w fè manje pou li. Fò m netwaye kay mwen paske m pral soti la. Kiyès sa? Jeff! Antre non. Oh, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen byen. E kijan w fè antre anndan la, si w pa mande pèmisyon? Bon, devan lakay, devan lakay ou m te la. M pa wè sa yon pwoblèm m antre anndan lakay ou. Te di w pa fè pou antre anndan la? Non. E vre? Wi. Oh. Mezon an bèl wi. Wi, li bèl. Ok, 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 ok. Ou pa renmen non, moun fouco ki la? Wi, mwen menm fouco m ki la. Ok, ok. Bon, ki fè m vin la jodi a la? M pa kapab ankò. M pa tann ankò. M vle ou ban m verite. Verite kisa? Ah, paske m renmen w. M renmen w anpil. M prè, m prè, m prè m fè met ajenou devan w. Ah, Jeff, pa bezwen met ajenou, mwen ansanm avè w, n ap ansanm, se pa pwoblèm. Ah, e vre? Wi. Oh, mèsi Bondye. Ou renmen m vre? Wi, m renmen w. A tout kè w? Wi, a tout kè m. Ok. E nou te prè vre, se vrè menm. Kounye a m santi m anpè. Mwen te toumante lespri m anpil. Mwen menm tou, ou te toumante lespri m anpil. Ah, ok, ok, ok. W ap fè la, w ap fè manje? Wi, m t ap manje mesye paske m pral soti la. Ah, ok, ok, ok. Men w pale? Bon. E kiyès ki anndan la? Sista, kiyès ki anndan? Yon zanmi m ki vin kote m. Yon zanmi? Wi. M pa nan bwè kleren. M ka vin wè zanmi an tou? Ou kapab vin wè l, wi. Ah, ok. Kilè w gentan mete rad konsa, w pase w fre konsa a? M ta pral soti, soti m pral soti. Ak gen la zo. Oh, kòman misye ap di m zo, kòman, e sa k gen menm? Nan, oh, wè wap vin ban m malè papa? Bon, ou tout jounen w nan lari, ban m kanpe m pale avè w. Tout jounen w nan lari, ou pa janm di m si w gen zanmi a si w pa gen zanmi. Se pa vre? Kòman fè jounen jodi a chwazi antre anndan ou di m yon zanmi? Men li enteresan m pa konnen, m pa konnen si l t ap vini la. Mennaj ou osinon zanmi w? Ban m verite. Mennaj, paske m pa nan kesyon kache, èske se mennaj ou osinon zanmi w? Mennaj mwen ye. Mennaj ou? Wi. E kòman w rele bway? M rele Jeff. Jeff? Wi. Sèlman Jeff yo pa konn bon e blofè yo ye. Non monchè, a blofè yo ye. Orijinal monchè, orijinal. Orijinal? Ya. Ok. Sèm nan nan men w. Non, pa gen pwoblèm monchè. Yo pa di w m pa jwe. Ah, li di m sa. Pinga w gen lòt fi. Non monchè, non. Ou bon m renmen l, sèl li menm. M ap fè kòm fi. A yon sèl kondisyon, nenpòt sa k pase, nenpòt trouble la, ou konnen m ap tire w, m ap. Ou pa ka nan kot ansanm avèk frè sa ou pou manje. W ap jis fè manje ba li. Moun Sawoul fè m pale paske m wè m vini la paske mwen pa renmen pou ap pale m de Sawoul paske Sawoul ap ban m pwoblèm, pale m yon bagay serye Non. ki fè kè m kontan m li ka jis ale a ou depi se yon bagay serye w ap di m ap jis vire m ale paske m pa pale m de Sawoul. Cheri m pa gen pwoblèm. M ap jis di yon bagay serye, pa jis de sa w vini, e pa vre? Men cheri gade men mwen m p ap ba w manti, m anndan kay la la, m gen nan nesesite yon moun pou ki ansanm avè m, sa vle di Lè pou fè manje pou mwen, pou lave pou mwen, se nan nesesite sa. Men sa fè m jis te di w m gon bagay pou m di w. Jodi a vrèman w vin kote m, ki èske w p ap ka rann mwen sèvis la pou w fin pre m, pou w nan kay la ansanm avè m? Se li ki pa wè l enpòtan? Wi. Serye? Serye. Pase m nan nesesite sa, pase yon tout bagay yo ka andedan, pa gen moun pou ki ranje yo pou mwen. Lè m sot travay, m fatige. W ap fè manje, se pwoblèm sa m gen ak Sawoul. Pwoblèm sa w gen ak Sawoul? Wi, pwoblèm sa manje. Oh, fò w fè manje pou mwen, cheri. Ah. Pale bagay serye. Wi, sa w di cheri, èske w ap asepte pou nan kay la ansanm avè m? Wi. E vre? Ou prè pou sa fèt san pwoblèm? San pwoblèm. Ebyen cheri, m pa gen pwoblèm, w ap nan kay la ansanm avè m, tout bezwen m, epi mwen menm tou m ap pran tout kòz ou nèt, tout sa w bezwen m ap ba ou l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen cheri, m pa gen pwoblèm. Èske w asepte, ou kwè nan sa w di a, ou ansanm avè m? Wi. Ebyen cheri, kijan w ka fè pou w demontre m prèv ke w ansanm avè m? Kounya se la kòmè ou ka fè m wè. E vre? Ebyen ok. Eh, kòmè se rele pou m wè. Telefòn nan sone san repons. M ap tann li rele m. Wi? Se Dayana. Oh, antre non. Oh. Kòman w ye la, madanm? Ah, ou konnen cheri, nou la. Chita non, pitit. Oh. M gen lontan m pa wè w, manman. Mwen menm tou, wi. Sa k pase menm? Ah, nou la. E kòman mesye a ye? Ah, pa mal, non? M vini la, m gon ti tèt zen pou ou, m pa kapab. Eh, ou konnen jodi a se wikenn. Ban m chita byen m ka ban m zen. Ti tèt zen sa m pa kapab. Kounya la, m gen yon ti patnè la ki lekòl. Kounya la ki renmen m. Men m renmen ti patnè a wi, men kanmenm ou konnen se fi, lè w se fi kòmsi ou pa vrèman kòmsi demontre moun nan, moun nan fenk pale avè w, ou pa ka vrèman demontre l ke ou gen yon lanmou pou li, ou pa konprann? Moun nan ka moun nan kòmsi pral met nan tèt li ou fasil, ou konprann? Se sa. San pou otan m renmen nèg la. M vini la pou m di w, pou m di w ti tèt zen an. M pa konnen kòman, men m vrèman renmen l. Epi nèg la gen bagay nan men l. Nèg la gen bagay nan men l. Ok, antouka, si w enterese, pran swen w madanm. Pran swen w non. M konnen sa. Pran swen w. E ban m nouvèl non. Wi. Oh, cheri, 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 cheri. Kòman w ye la? M anfòm wi, bebe. Oh, sa k regle nonm? Bonswa. Kòman w ye? Sa k regle nonm, cheri? Ah, nou la. M pa tande w menm non. Mwen menm tou m pa tande w. Non, se pa fòt mwen. Telefòn mwen te pèdi pandan m t al travay. Men m t ap eseye rele w sou telefòn Jeff la, m pa t ka jwenn ou. Ok, mwen menm tou m eseye rele w a plizyè repriz, m pa tande w. E sa, sa e ti fanmi w? M ap prezante w Dayana, se zanmi m. Oh, Dayana, m se Kado. Oh, se Dayana. Anchante. Dakò, mèsi. Wi, an palan de sa cheri, e pandan Jeff di m konsa li te pase bò kote w la, li te tande ou te di ke ou gen pwoblèm Ayiti tonton w te malad. E kòman l ye menm? Li pa pli mal non. Li plizoumwen kounya. Paske m te rele l pran nouvèl, yo di m li plizoumwen. Men m wè w bèl tou, m wè w vin gwo man, se paske m pa pase la, m wè w vin plen anfòm. Sa vrè tou wi. Kanmenm, paske m pa janm wè w. Mwen m wè w gon bèl ti zanmi tou wi, m wè gen bèl ti cheve. Wi, ou pa bezwen wè m konsa, ou pa bezwen wè. Non mwen renmen wè yo lè yo penyen konsa, bèl ti cheve, bèl ti bagay, bèl ti je. Ou pa pale cheri, se pa anyen, se pa anyen. Konprann? Se pa anyen. Mwen renmen wè konsa. M konn sa. Non cheri, ou pa bezwen fè jalou konn kiyès m ye, non sensè. Mwen wè ti cheve, ti cheve jan ti cheve li konsa, ou konprann betiz la. E an palan de sa cheri, m pap tèlman rete non paske m konnen lè ap mache. So m te pase vin wè la se map rele w m pa ka jwenn ou man sa k rive kanmenm so m pote yon bagay pou w la men pa anpil non men kòm ou di e zanmi m ka ba ou l e devan kò konsa so mwen konnen e map travay m pa gen tan so m pran kòb la la m pote ba ou m ba w pote yon 2000 goud ba ou pou w kapab peye kay epi nan semèn kap vini an epi Map baw plis pou ka voye yon ti bagay ba tonton an. Ou konprann sa m di la? Pa gen pwoblèm non cheri, mèsi anpil. Enben ok, map baw plis pou ba zanmi w lan tou. Bye. Yon bèl timoun bagay. Wi, wi, dakò cheri. Dakò, dakò. Dakò baby. Enben ok, ok, ok. Epi bye bye. Dakò cheri, pa rete non. Dakò baby. Enben ok. Bravo. Genlè nèg la gen bagay nan menl wi nan sisi wè la, sisi wè pote ti kòb baw melanje w. M konnen. Paske m prezante w, m prezante w li. Konnen gason. Kap fè sanblan, paske yo la, yap fè sanblan. Jan m wè lap fè a la, m wè lap manyen tèt mwen, oh. Genlè nèg mwen pa jenou la. Sa? Men gen zanmi tou, kòmsi lè w wè lap manyen tèt li, li ka toujou panse kòmsi moun nan sou sa. Men fò w pale avè l wi, kòmsi lè li wè yon zanmi w pou l pa tèlman kòmsi ou bèl wi, ou sesi sela, non m pa renmen jan li di konsa. Non se pou sa li toujou pale, li toujou pale. Men m pa tèlman pè pou sa. Ok. Enben kanmenm la, e de moun nan m t ap pale la. Men m pral jere l, paske non sèlman m renmen l e m sispèk li gen bagay nan men l. Sa w panse? Enben madanm, depi gen bagay nan. N ap jere sa. Jere! Enben, e kilè n ap wè la omwen? Ah, m ap tann ou. Men n ap kontinye pale, fò m rele w nan telefòn pou m ba w ti tèt zen an, paske fò m di w kòman tout bagay ap mache, kòman tout bagay ye. Enben m ap tann ou madanm. M la. M disponib, m pa soti. Men kanmenm, m pa t vini pou m rete, se ke fò m ale. Enben dakò madanm. N ap pale ankò. Enben bon m mete w deyò. Ok. Enben bye bye. Ok. À la prochaine. Dakò, bye bye. Enben, m ap tann ou, paske lavi a se konsa, jèn a jèn nou ye, li pa ka bezwen yon bagay, pou l al wè madanm li, mwen m genyen m pa ka ba li. M pa konnen. Epi tou m gon ti fanm k ap vin la, m pa konn si m obsève, mwen di konsa jodi a l ap ban m yon vrèman rezilta, m poko janm konnen èske se vre. Paske medam yo tèlman zwav yo a, m pa fin rete kwè nan yo. Si l te vin la, li ta byen bon. Epi, men, m ap eseye rele manzèl la tou, m pa ka jwenn li, m pa konnen. Talè l ap vin di konsa, li di o telefòn li gate oubyen tou, li pa sou sèvis. Konsa, e se mo sa l di m, m ap gade pou m wè. Si l te vini la. Kiyès sa? Se Dana! Ah, li sot ba madanm li a prè de 2000 pesos. 2000 pesos? Wi. Enben, li byen bon, wi. E la fè sa li ka madanm li. Non, non, men kòb la te sot fè. E, mwen te kole kòb la, wi. E ou menm, kote w jwenn fòm de zanmi sa mwen fè a? Non, ou konnen, nou zanmi lontan, se ke m gen lontan m pa wè l, m te jis pase wè l. Non, paske mwen m konn m abitye avèk nèg yo ka dwa trè byen. Se yon nèg ki gen je toupatou. Fò ti moman li gen dwa wè w la, li gen dwa tonbe renmen w, epi l avè madanm li tou vin nan diskisyon, aprè sa pou kal, paske mwen se yon nèg ki jalou madanm mwen. Menm si w poko menm madanm mwen, men m prefere w madanm mwen. Paske mwen moman la, m pandan m ap pale ansanm avè w la, li ka fòkòp ni ou ni gade w la. Oh, tout bagay sa? Ya, paske mwen devan rezo m pa gen kesyon, m pa gen tò non mwen. Non, ou konnen, m te jis vini la, se jis pou m te pale de kèlke bagay, pou m met tout bagay nan plas yo, pou m te aranje kèlke bagay. Se sa k fè m te vin la. Ebyen, m pa gen pwoblèm, m ap ret tann ou, m ta renmen tande. Men jan w ap pale a, se kòmsi nou te gentan ansanm deja. Non, pa gen sa, pa gen kesyon de jan m ap pale a cheri. Depi se yon fanm m renmen, se pou m demoutre l m renmen l. Ok? Wi, se ke. Kè m cho, pale vit, kè m cho, pase mwen. Non, se mwen k ap pale avè w. Ebyen, wi. Non, ou pa ka pi choke mwen, se mwen k ap pale. Wi, m ap. De sa ou te pale m nan, m panse li pozitif. Pozitif? Ou kwè de sa w di a? Raple m byen, m pa tande. Ka pale byen. Kòm se kreyòl n ap pale, pale kreyòl la m konprann. Wi, ou t ap pale se ke de kòmsi ou renmen m, e anpil lòt bagay. Sa vle di si m byen konprann la, se rezilta w vin pot pou mwen la. Kanmenm. A ben, si se konsa w pa ka te vin dwat devan m la m te konprann sa w te vle di a. Ou si de rezilta sa se yon bon rezilta w pote pou mwen? Ou si se yon rezilta k ap fè kè m kontan? Non kanmenm, se kòmsi m pa t pote yon rezilta pou ou. M pa t ap janm vin la paske m pa t konn kay ou. Ou chak vrèman, m chèche konnen si m rive la. E ou pa t menm konn si m t ap vini. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm se rezilta w pote pou mwen, se yon bagay m t ap chache byen lontan. Kòm ou jounen jodi a ou chwazi pou pote l pou mwen, pa gen pwoblèm, m ap pran l. E m ap pran li nan men w avèk kondisyon. Konprann? Avèk kondisyon. Pase, lè pou konfye w ansanm avè l, depi w renmen yon fanm, fò w ka teni fanm nan byen. Pase mwen se yon nèg ki jalou. M pa renmen madanm mwen kanpe nenpòt kote ap pale avè jan yon parèt nan de moun. Depi w fè erè, depi w fè tenten, m di w m ap tire w, e pa vre? E oun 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 m ap di, m pa konn si w konn bwè kleren, si w pran bòz, e pa vre? Kòm kay la poko fin pou ou, m pa di w ka vin la chak jou. Si w bezwen w ap rele nan telefòn, si w ap achte telefòn ba li pou rele. Men e pa chak jou pou rele. Depi m la pa rele non. Pa rele non. M ben ok, men pran wout la pou ale. Ok, cheri m ale. Oh! Pran wout la pou ale. Ok frè. M poze, m poko fè w. M poko fè w. A yon sèl kondisyon tou. Ou wè m di m ap tire, e pa sèl li. Ni ou pral nan sèkèy la tou wi. Ou pral nan sèkèy la tou wi. E pa vre? Kòm m pral nan sèkèy la. Kòm m tande w te gen pou soti, ou p ap soti non. Ou p ap soti. Bon, m fin abiye m mete rad. Ou p ap soti! Ou p ap soti vre. Ou p ap soti. W ap rete la. Bon, jodi a m p ap soti. Ou p ap soti. Nou youn p ap soti. Lòt semèn w ap soti. Bon, mwen lajan pou m chache yon fi. Mennaj ou vin sa yo pou soti kote ou prale, kote sa mennaj ou la. Mwen mwen son vwazinay w ap bay 10 goud detanzantan, w ap griyen dan w. Mwen mwen te bay 10 goud li vin la, e mennaj ou. Kote sa w ta fè yon lanmou avè l la, yon lanmou diferan w ta fè. Mwen fè jan ke jan de zanmi. Non, m ka konprann. Men se ke se yon bon moun li ye. Yon bon moun li ye, ou si de sa w di a? Kòm ou di se yon bon moun li ye, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Enben, kòm ou di se yon sipriz ou te vin ban m, se sipriz la m ap tann nan men. Oh, vit konsa? Kouman vit la? Ah, machè, si se sa pase, de moun ki renmen pa konn pran tan, renmen pa konn pran tan. Depi ou renmen m renmen w, se tou nòmal, ou vin lakay mwen, ou konprann? Tout sa k posib pou nou fè l. Waw! Non, m pa t vini. M te vini, se jis kòmsi pou m te aranje kèlke bagay. Men, m pa t vini pou sa. Men cheri, kote n ap pale la, nou fin ranje tout sa pou ranje la. Oh, waw, non cheri. Se ti prèv la, ban m ti prèv la pou tout bagay fini, se sa wi, pwen an pou nou. Se sa k pwen an wi. Se sa k pwen an, nou mete, an nou fè sa pou tout bagay fini. Enben, pou vre ke ou pa renmen m vre. Oh. Non, si w te renmen m ou vin lakay mennaj ou, prefere ke ou ta di, di m sa w t ap di. Se prèv lan pou m ba w pou m pwouve ke. Ala, non, se posib pou mwen e se l k ap fè kè m kontan. Se pou fè m, pou mwen si w renmen m vrèman. Non cheri, m pa panse l ap posib. Si w pè sa, mwen m ka fè l pou ou. Èske m ka fè l pou ou? Èske m ka fè l pou ou? Non. Pou ki rezon di non an? Yon lòt jou. Enben, pa gen pwoblèm, kòm m pa asèpte pou jodi a, kòm se ou ki te vin di m sa, ou vin kounye a, ou vin, pawòl la vin vire yon lòt sans, gad m pa gen pwoblèm ansanm avè sa. Kenpòt lè w deside a, mwen tou prèt la la pou ou. Enben, oke. E kisa w ap di se fè w prale oubyen tou? An men, m pa vini pou m rete. W ap prale menm yon ti moman w pase w pa pran? Pase yon lòt fwa. An men ti moman, yon ti moman pase tou yon lòt fwa pou ye tou? Non, li pa pwoblèm non, men se ke kòmsi se yon bagay ou t ap tann, mwen yon ti jan prese. A men w konnen la fò tout bagay pi rapid, tout bagay pi rapid pi bon wi. Pa fè kounya la yon moun vini la ou jwenn m ap pale avè yon lòt moun, sa pa gen yon pwoblèm nan tèt ou. Ou fè ke konn la nou tou fè yon fwa. Ok. Bye. Ebyen ok, ebyen na wè. Pa kontan tande? Bye. Ok. Wouyy! Mesye! Jan m ap panse de ti moun lan, ti moun lan vin lakay mwen.